Yon sèl ti bagay, anpil paran ayisyen, se pa tout non, anpil paran ayisyen fè kòm pratik, yo pa janm renmen pitit yo fè l. Ou konn sa l ye? M pa di w bonjou non paske se yon ti konsèy mwen pote kòm dabitid, chak moman poz mwen, depi m santi m alèz, depi yon ti panse vin nan tèt mwen, m pote l pou w kòm konsèy. Yon sèl bagay, anpil paran, se pa tout non, anpil paran ayisyen pran kòm pratik, yo pa dakò pitit yo pratike l. Si w vle pratike l, y ap leve w, y ap frape w atè. Ou konn sa l ye? Anpil paran ayisyen toujou di, yo swa yo p ap envesti nan pitit gason, oubyen yo pa tèlman renmen pitit gason, paske pitit gason se fanm yo yo pral konnen, yo p ap konnen yo. E sa ka rive pafwa pitit gason sa a pran yon fanm, swa paran sa a ka menm rive pa renmen fanm lan, paske mit ke l te met nan tèt li an, li toujou la. Ke pitit gason an, se fanm li li pral konnen, li p ap rekonèt yo, li p ap konnen yo. M ap di nou sa, nou fè anpil erè. Nou menm jèn yo tou, nou menm jèn yo, jèn parèy mwen yo, si nou te viktim de yon bagay konsa, m pa swete nou rann resipwosite a avèk paran nou non. Paske, se yon senp ti pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm kominote, yon pwoblèm edikasyon, yon pwoblèm bagay alkayik. E se yon pwoblèm povrete tou. Sa vle di, Leta gen yon gran responsablite nan sa a. Se yon pwoblèm povrete. Pirman pwoblèm nan se povrete. Paske si se pa t yon pwoblèm povrete, paran pa t ap janm met espwa sou bagay pitit konsa jiskaske pou l ka menm plis renmen yon pitit fi ke yon pitit gason. Lepli souvan yo di pitit fi ap pote vini, pitit gason ap pote ale. Yo plis anvi envesti nan pitit fi a ke yo envesti nan pitit gason an. Si nou te sibi de yon bagay konsa e nou pa t gen chans pou nou te chita avèk paran nou, pou nou te fè yon ti dyalòg avèk yo, oubyen nou pa t gen kapasite a sèt epòk pou nou te fè yon ti dyalòg avèk yo, ebyen, si mwen menm tou, m te viktim de yon bagay konsa, sipozon ke m te viktim de yon bagay konsa, swa m pa t gen kapasite, oubyen m pa t tèlman abitye avèk paran m, sa vle di, lanmou ke yo ta dwe ban mwen an, yo pa t ban mwen l pou ta retire yon ti perèz ke m te gen nan tèt mwen, pou te fè m ka chita pale avèk yo fas a fas. Ebyen, jounen jodi an, se gras avèk yo menm tou, pa rapò ak ti kras konesans yo te ban mwen an, ke m kapab vin genyen kapasite pou m jije le ka ke sa yo te met nan tèt yo a pa t bon. Mèsi kanmenm, papa m ak manman m, paske w te ban m ti kras konesans. E se pa rapò avèk ti kras konesans sa a tou ki fè m ka ogmante l pou kont mwen kounye a. Ya, si w viktim de yon bagay konsa, nan moman m ap pale la, chita ak manman w, chita ak papa w, poze l 3 kesyon. Poze l 3 kesyon. M pral ba w toule 3 kesyon pou w poze l yo. Ou konn ki 3 kesyon pou w poze l? Pandan yo fin di w sa, rele papa w, rele manman w, chita avèk li, di papa, nan moman m ap pale avèk ou la a, pou kiyès w ap travay? Pou madanm ou, ki se manman m, oubyen pou grann mwen, ki se manman w? M pa konn si w byen konprann sa m di w lan. Di papa, avèk tout lanmou ke m gen pou ou, pou tout respè ke m gen pou ou, nan moman m ap pale a la, pou manman m w ap travay, oubyen pou grann mwen w ap travay? An dotre tèm, pou madanm ou w ap travay, oubyen pou manman w ap travay? Tande byen sa m di w lan wi, avèk tout respè. Fè menm bagay la pou manman w. Di manmi, avèk tout respè m gen pou ou, nan moman sa a n ap pale la a, èske se pou papa m ap travay oubyen pou manman l? M kwè w konprann sa m di an. Èske se pou ou papa m ap travay oubyen pou manman l? Sa se dezyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Ou konn kisa l ye? Twazyèm kesyon an. Di manman avèk tout papa m, yo de a ansanm. Manmi, ou menm avèk tout papi. Si manman, tande byen wi, di manmi avèk tout papi, si manman lòt gason an k ap vin pran pitit fi w la, ke ou menm ou met nan tèt ou ke pitit fi a se pote l ap pote vini an. Si manman lòt pitit gason ke pitit fi w la, ki se sè m lan, pral pran an, di menm jan avèk ou. Yo chwazi pa envesti nan pitit gason pa yo a, paske yo di pitit gason pa yo a se pote y ap pote vini. Pa egzanp, si pitit fi w la pral pran yon pitit gason kay tonton Pyè, si tonton Pyè di menm jan ou menm ou di an, kisa pitit gason tonton Pyè ap jwenn pou l bay pitit fi w la? M pa konn si w konprann byen sa m di an. Di manmi, ou menm ak tout papi. Si manman lòt pitit gason pitit fi w la pral pran an, li di menm bagay avèk ou. Pa bliye sa manman w ak papa w te di. Yo p ap envesti nan pitit gason, paske pitit gason an p ap konnen yo, se fanm li pral konnen. Yo prefere envesti nan pitit fi. Ebyen, pitit fi yo a, se pitit gason yon lòt moun li pral pran. Si lòt moun nan li menm li di menm jan manman w ak papa w te di an, Kisa pitit gason lòt moun sa a vo nan men pitit fi pa l lan? Se ti kesyon sa a pou poze l. Bagay la senp mezanmi. Bagay la se len antre nan lòt li ye. Menm Bib lan di l. Pitit fi w la pral pran yon pitit gason yon moun. Sa vle di moun nan li menm. Kisa k fè w wè pitit gason lòt moun nan gen valè? Se paske lòt moun nan te envesti ladan l. Men ou menm pitit gason pa w la, fò w ka aksepte envesti ladan l tou si pitit fi yon moun vin pran l. Pou l santi l gen yon moun nan men l. M pa konn si w wè byen sa m di w lan. Sa pa vle di pou otan ke l p ap konnen w. Retire sa a nan tèt nou. M panse gen anpil moun ki viktim de sa m ap di la. E se si m ta swete ke sa li menm li chanje nan sosyete pa nou an. Pa bliye, moun yo toujou di, pitit gason, se yo menm ki fè kontinwite e sa yo rele sinyati an. Si w gen yon pitit fi, li pral pran yon lòt, li pral pran yon gason. Kidonk, pitit li pral fè yo ap pote sinyati gason an. Pitit gason pa w la, se li menm k ap fè sinyati pa w la toujou egziste. Men si pitit gason pa w la pa vo anyen, sinyati an p ap vo anyen tou demen si Dye ve. M pa konn si w konprann byen sa m di a. An nou chanje sa nan nou. M pa voye nou al fè zen non. 3 ti kesyon sa yo li enpòtan. Papi, pou kiyès w ap travay nan moman an? Pou manman m oubyen pou grann mwen? Manmi, pou kiyès papa m ap travay nan moman an? Pou ou oubyen pou manman l? Manmi, ou menm avèk tout papa m. Si paran lòt gason pitit fi w la pral pran an ta di menm jan avèk ou, kidonk tout pitit gason yo p ap vo anyen nan sosyete a. Se youn antre nan lòt li ye, chanje mantalite nou, povrete a fè nou fè anpil makak. An nou chanje sa. Mwen menm, ou menm, li menm, nou menm, anpil nan nou viktim de sa. Gen anpil paran ki te gen ti kapasite pou te ka fè pitit yo rive nan yon, nan yon, nan, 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 te ka fè yo rive aprann plis ke sa yo aprann. Men pa rapò ak mit sa, yo sere kòb la. Oubyen yo envesti l plis nan pitit fi ke pitit gason. Pa fè sa ankò. Anpil nan nou viktim ladan l. M swete sa chanje. Ke Bondye beni nou. Tchaw.